Malori poze w, gen moun ki konnen w tande. Pa fè fò. Pa pouse kò w sou Mackenson, pa e mwen ki pa gen dosye. Ou ka di m te bay moun kola, m te bay moun pinèz, pou yon rezon. Wi m te lave pye moun ak kola, e pa m te fè ben ak kola. E pa pye moun m te lave avè l. Wi m te mande pou moun pran fon engredyan ki te gen, m te bay yon gerison ki te gen pinèz ladan l. Wi, m te fè l. Men pa gen lòt dosye w konn de mwen. Ba yon dosye w konn de Mackenson. M pa janm vòlè. M pa janm pran sa k pa pou mwen. M pa janm patisipe nan yon seri de zak n ap fè. M pa pran afè moun pou m fè byen. M p ap mande fidèl kòb pou m konstwi tanp pou m ka rich. M ap viv Ayiti la. Vin fon legliz Ayiti pou wè si l ap gen moun. M se sèl Ayiti ki gen legliz sa la kòm jèn gason k ap ede moun tout moun epi gen tout moun sa ladan l. Bon lòt semèn, bon mwen menm gon nèg la, m pral bay kou gratwit. M pral fòme yon senkantèn jèn la nan chitwòk gratwit. M pral fòme 50 jèn ayisyen la, fanm kon gason, chitwòk gratwit. M ap peye yon kòb pou yon pwofesè vin fè chitwòk, bay moun yon liv, ba yo sètifika gratwitman. Sèl mwen k ap fè sa. M pa pran yon goud ni pou grajen ni pou anyen. Ou vini nan kou a sèlman kaye w ap pote pou ekri sèlman gratwit. Se mwen k ap fè l. M pral fè yon lekòl chitwòk anndan legliz la la pou m fè timoun yo aprann.